Konpreyansyon l, entelijans li. Sepandan, an tèm de bilan, pa rapò a kesyon represyon lapolis, le bilan est extrêmement lourd. Nan Kap Ayisyen, bilan an trè lou. Maten an nou pale avèk fanmi yon dam de 52 zan ki mouri asasine pandan l ap egzèse dwa demokratik li. Evidaman, nou pran responsabilite pa rapò a fanmi an. Menm jan tou, Sorel Jacinthe, senatè de la République, depatman Grandans, rapòte nou tout sa k pase nan Grandans, nan Jeremi, kote des sbires du pouvoir atake des citoyens à l'occasion de l'exercice de leurs droits démocratiques. E trè byento, n ap gen pou nou desann nan Grandans pou n pote plent en bonne et due forme contre les assassins. Se menm sitiyasyon an nou genyen toupatou nan vil Okay, Jakmèl, Pòtoprens, nan Mirbalè, Gonayiv, Senmak, kote represyon ap taye banda. E se sa k fè jodi a, jodi a, jodi madi 8 oktòb 2019 la, nou pote plent fòmèlman nan Enspeksyon Jeneral Lapolis Nasyonal Dayiti kont mesye Mario Berchiste, ki se direktè santral lapolis administrativ. Misye se chèf doperasyon li ye nan lapolis la. On polisye pa gen dwa nan lari pou misye pa konnen ke w nan lari a. Gen des enfòmasyon ki fè konprann ke ce monsieur qui s'appelle Mario Berchiste, li resevwa lòd dirèkteman de Palè Nasyonal e li egzekite enstriksyon yo an deyò de l'état-major de la police nationale d'Haïti. Nou pote plent kont misye pèsonèlman pou l parèt devan enspeksyon jeneral, pou l kapab ede nou idantifye ki polisye sa yo ki tire nan manifestasyon an, ki polisye ki te tire nan Dèlma 65 sou manifestasyon an, ki polisye ki tire yè aprèmidi nan Channmas avèk des bandits armés à la solde du pouvoir, ki polisye ki patisipe nan masakre moun nan Gonayiv, nan Senmak, nan Jeremi, nan Okap, paske nou gon responsabilite moral. Si nou ap manifeste pasifikman, nou mande pèp la vin patisipe nan manifestasyon, pèp la vin nan manifestasyon, lapolis ap tire, bandi ap tire, nou pa poze okenn aksyon, ebyen n ap kite lapolis oubyen on pati nan polis la mete ansanm avèk on pouvwa kòwonpi pou kraze mobilizasyon pèp la. E se sa k fè jodi a nou pote plent. Nou di enspeksyon jeneral pou l mennen ankèt sou Mario Bergis pou tout zak vyolasyon dwa moun ki komèt pandan ces 5 semèn de mobilisation à travers le pays. Nou mande l pou li etann ankèt sa a, pou li mennen ankèt tou sou tout lòt polisye, tout lòt ofisye de polis ki patisipe nan dezòd sa a, e lè sa a, n ap pote kesyon an pa devan le tribunal compétent, parce que justement, la police est une force républicaine de maintien d'ordre. La police, ce n'est pas le bras armé du pouvoir exécutif. Lapolis pa la pou l anpeche Jovenel Moïse tonbe. Pèp la mande Jovenel Moïse pou l ale. Pèp la kanpe nan tout peyi a, l di l pa vle Jovenel Moïse ale. Se ale pou l ale. Men l pa gen dwa itilize lapolis nasyonal Dayiti, fòs repiblikèn de mentyen dòd, pou l rete o pouvwa pandan l ap fè represyon, l ap asasinen moun. Cela est inacceptable. Nou pa gen pwoblèm avèk pèsonn. Nou pa gen pwoblèm avèk mesye Aubergis. Dayè, si enspeksyon jeneral fè yon ankèt, yo konstate misye pa patisipe nan dezòd yo, depi misye kolabore, n ap konn kisa pou n fè. Pandan n pa gen pwoblèm avèk pèsonn moun, men n pa gen pèsonn moun nou pè. Pandan n ap pale la a, n ap fè yon ankèt sou direktè jeneral lapolis la. Si nou jwenn misye patisipe nan bay lòd pou asasinen moun, n ap pote plent kont li tou. Men annatandan, nou mande enspeksyon jeneral, etan done ke akizasyon ki pote sou mesye Aubergis yo, se dè akizasyon ekstrèmman grav, nou mande enspeksyon jeneral pou l pran dè mezi konsèvatwa contre cet officier de police en attendant l'aboutissement de l'enquête qui sera diligentée contre lui et contre les autres policiers et officiers de police impliqués dans ces actes d'assassinat, de violation des droits humains. et d'abus d'autorité pendant ces 4 dernières semaines de mobilisation, paske nou gen responsabilite pou nou akonpaye pèp la. Si gen moun mouri, moun blese, se responsabilite moral nou pou nou chèche konn sa k pase. Voilà pourquoi cette plainte a été portée contre monsieur Aubergiste. Nou espere ke nan mobilizasyon k ap kontinye a, lapolis finalman va se comporter comme une institution républicaine de maintien d'ordre. Mentnan, lòt bagay n ap di, gon operasyon nou te lanse depi samdi pase. Yo rele sa operasyon Poze Sele. Poze Sele, se pa vyolans. Poze sele, se konsève dwa w. Se kòmsi manman w mouri, li kite yon kay pou ou, gen nèg k ap rantre nan kay la, k ap sere kòb yo vòlè, k ap fè dezòd, k ap jwe zo ladan l, k ap fè move bagay, ou poze sele sou li. Poze sele sou administrasyon Leta yo, vle di pèp la rekonèt administrasyon Leta yo se pou nou. Nou pa mande kraze yo, nou pa mande mete dife, nou pa mande detwi yo, nou mande poze sele. N ap poze sele sou yo, paske se nan DGI, se nan ladwàn, se nan APN, Jovenel Moïse pran kòb pou l voye bay bandi. Se ladan yo, yo pran 100 000 dola ameriken pou yo mache peye senatè pou vote kont pèp la. Se nan enstitisyon sa yo, yo pran kòb pou yo ap peye bandi vin tire sou pèp la nan manifestasyon. Mo dòd la, se kontinye poze sele nan tout peyi a sou administrasyon Leta yo, sou bwat Leta yo, pou nou di, bwat Leta a, se pou pèp la, yo gen responsabilite pou yo travay, mete lajan nan kès Leta, pou Leta jwenn mwayen pou fè travay pèp la, sa vle di konstwi lekòl, sa vle di konstwi wout, konstwi lopital. Operasyon sa a rele les scellés populaires. Sele popilè, se pèp la k ap poze sele. Nou felisite moun Miragwàn ki yè kòmanse poze sele. Bon, m ka konprann Miragwàn nan, paske Miragwàn nan batay tout bon. Nou felisite yon bann lòt kote, kay Jakmèl tou, lakay mwen poze sele. Okay poze sele. Senmak poze sele. Gonayiv poze sele. Sentetyèn poze sele. Yo di m Okap pral kòmanse poze sele. Mibalè pral kòmanse poze sele. Pòtoprens pral kòmanse poze sele. Kwadèboukè gentan kòmanse poze sele. Fò n poze sele, poze sele jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a pou nou rive nan pwosè Petro Caribe, pou nou rive nan konferans nasyonal ayisyèn souvrèn, kote nou pral poze vrè pwoblèm peyi a pou nou konstwi yon lòt Leta, yon lòt sosyete nan enterè tout pèp ayisyen an. Donn nan, pawòl la pou ou. Ebyen, plas la.